mwen. Angela, tande non, kote demwazèl la ki la a? Zè twò awogant bòs la. Fouke manzè nan depo wi. Jan w wè m jete kleren an s on lwa k pral antre. Èzili manyen galon dlo. Jan w wè m jete kleren m nan s on lwa k pral antre. Jan w wè m jete kleren an s on lwa k pral antre. Mèt Ogou, m vin nan pye w jodi a paske m pa konprann. Gen lontan lakou a pa travay, men pou ou Mèt Ogou. Lakou a pa travay lontan. N al chache moun mennen ban mwen nan lakou a. E pa pou sa m mete n la. Zawogat vre. E bon bagay wi la. Tomily, pandan m anndan an m ap fè yon ti kabicha menn. Gon bagay ki pase nan tèt mwen menn. Sa l ye bòs? Ou sonje tou dènyèman ou te pale m de ou t ap mennen m yon kote? Ka ougan? Ya, m reflechi menn. La ougan non, manbo l ye wi. Manbo? Wi. Èske w konnen l bon? Oh! Si l bon bòs la. Travay kay manzè deja wi. Ou sispèk sa m bezwen an, manzè ka ban mwen l? E pa m sispèk, sa w bezwen an l ka ba ou l. Depi Tòmili di w, m deja wè sa ka bon. M pa kwè Tòmili ta ka mennen w kote k pa bon. Ou konprann? M kòmanse renmen w wi. Ah monchè. Ok. E sonje kòb dam nan te ban mwen an? 20 mil dola a. Li la a wi. Oh! Sa w fè bòs la? Ban chak yon 5 mil dola ladan. Monchè, m ap fin fè travay la, travay la bon pou mwen. Tande, travay la ap bon pou mwen, l ap bon pou nou, e anplis rès la, m ap ba nou li epi pou nou ka enjoy nou. Kote sa m ap mennen nou an, n ap jwenn misye e nou p ap pèse tou. Ou konnen. Ou mèt kwè. Yon ti vigil m a akonpanye atis sa m genyen an. Ey talè gen moun m pa wè la. Ah men bòs la e de moun ou pa wè la wi pa vre? Kòm e zanmi nou ye depi piti nou konnen baz, nou te lekòl menm kote, kòm e zanmi m bay vag tande papa. Se pa sa m t ap kase kou tande papa. Fè bagay sesi sela menn. Yo non monchè ou konnen. Ou konnen monchè men. Nou pa ka nan kout monchè men men yo m te gentan pale avè w deja men. Non monchè men, imajine yo bat nou yo bat zanmi m monchè fò m jije monchè men. Fò m jije monchè men. Wap pou m di w papa. Sa k pase? Pale avè m non. Kase wap pou m di w patnè. Wè bagay yo, kote w soti nan deyò a menm baz? Wi. Pòdepè monchè. Kòman ti fanm ou rele ankò? Sa w toujou al kase bagay la? M ta ka monchè, ou sonje ti fanm sa menm. Yo, e wi mouche ak lè w site non fanm sa wi. Sa k pase? Ou konn blòdè anba yo? Ti Jade, Ti Fa, anba yo. Nèg nan sikren yo? Sa w vle di a? E chak jou nèg sa ap pale de fanm sa wi men jan yo dous wi. E tchip n ap tchip. Tchip n ap tchip, jwe damou fanm sa? Ou pa t ba fanm nan kòb avan yè? Mwen menm. E pa ou menm. Nèg, èske ou pa t ba fanm nan kòb avan yè? Non monchè, e pa mwen m pa ba ou twonpe. L ap pran kòb lan mwatye. Wè bèt, wè wè kòsonn ki nan pye Ti Jak anba? Ebyen fanm nan kase l pou de. Ebyen sa e kòb fanm nan menn. Bon m bay kòb pou tèt pa m epi m. Ou ka panse, ou wè w ap bay fanm nan kòb pou l achte tenis bay nèg. Non, 3 moun, ti mouton, ok, ti mouton te di m li fè yon deplase, l al regle yon bagay, m te di l li mèt ale, e. Lòt demwazèl la nan depo a. Demwazèl la nan depo a. Men, m pa wè Michougang, m pa. Yo te la, m la, pandan m kanpe konsa m wè yo fè yon ti sin, m pa konnen si se yon kòb y al separe, m pa konnen. Yo fè la a. Nan moman pou Stardens ta chèche sou li a se lè a l ap fè enpridan avèk tèt li. Jan n ap swiv la la a, Gmax pa t anvi al kay dyab pou Stardens ebyen lè l wè bagay yo p ap mache pou li, li genlè anvi pran yon desizyon pou l al kay dyab pou l al met granmoun sou li. Kòm Stardens te gen granmoun sou li se sa k fè anyen pa t ka rive l. Ebyen, si Gmax al met granmoun sou li tou, kòman bagay yo pral ye? Se kesyon sa m ap poze, kòman bagay yo pral ye? Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Willy Prod la. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m konseye w fè sa, ou p ap regrèt paske w ap jwenn bagay. Gen bagay sou chanèl. Ou menm ki poko konn gade feyton sa, feyton sa rele Dandi e w ap jwenn li sou chanèl Stardens Plendeng Plendeng nan. M konseye w al abòne a chanèl la, w ap jwenn feyton sa depi nan premye epizòd jiska epizòd li rive la. Ok guys, m toujou fon analiz de sa k ap pase yo nan feyton an. Ebyen nou wè Michou Gang ki te pati pou l al fon ti lanmou nan raje avèk lòt kòlèg li a. Ebyen se paske bòs la te nan dòmi yo t ap pwofite pou yo te enjoy yo nan raje a, men malchans pou li pandan y ap enjoy yo a bòs la leve, se lè sa li vin pale avèk nèg yo pou li ka konn kòman l ap fè pou li rive jwenn manbo sa yo t ap pale a, paske gen yon manbo ki kapab jere misye pou l met granmoun sou li pou l kapab fè fas avèk Stardens. Ebyen se nan epòk sa pandan yo fin pale l ap mande pou Michou Gang paske l pa t wè l, ebyen se lè a y al soti sou yo k ap enjoy yo. Malerezman yo pa t menm gentan fè anyen, se ti bo yo t ap fè pou yo al distrè yo, ebyen bòs la vin rive sou yo. Ok, nou konnen Stardens deja ki te nan dil lan, yon dil li te gen pou l te fè avèk Gmax, ebyen dil la te mal pase pou Gmax, tout bagay yo se Stardens ki te rive benefisye tout bagay. Jan nou t ap swiv la, tout bagay yo Gmax te pèdi yo nèt, menm madanm li, li te rive pèdi tou. Ebyen Stardens ki fin fè dil lan, moun ki te ansanm avè l yo li pa jere yo, e li gen yon pwoteksyon tou, li gen yon granmoun ki toujou ap pwoteje l nan sans tou, tout se ayisyen nou konn kòman, ebyen li te genyen yon randevou pou li te jere li pou l ba li nan kòb la lè tout bagay yo tonbe, ebyen li pa jere sa, ebyen granmoun nan vini pou li fè reklamasyon sa ki pou li a, ebyen Stardens t ap di l li pa dwe l, e jiskaprezan Stardens poko bay anyen. N ap swiv kijan l ap degaje l pou l soti nan sitiyasyon sa paske Stardens pa byen fè afè. Pa bat pou bagay yo vin vire mal pou li paske pou jan li t ap byen pase a.